Bonjou, kòman nou ye, n anfòm? Maten an la, nou pral rekòmanse yard sale la. Nou yard sale la, nou pral desann, mwen avèk Rose. Ebyen, ok, pataje, ann ale. Nou pral gade. Bonjou. Morning. Good morning. How are you? Good. There's a price on there. It says $10. 10 for the both of them. Sa pou fè? 8 dola. Sa nou vin achte a la, nou va wè. Chache non man, gade gade bagay isit. Li pa bon? Ou pa renmen yo? Pa bon. Twouve plat. Bagay yo chè. Li vann chè. Ou gentan wè sa. Li vann chè. Sa yo pa chè yo Ayiti. How much for this? 5 dola. Si w al nan Dollar Tree la, w achte sa e 3, ou t ap achte 4 pou 2. Li vann chè. Ann ale. Mon bagay, m pa konn sa l ye. Mande. Five each for the produce. 5 dola chak grenn. Ann ale, nou pa gen kòb pou n achte bagay sa yo. Bere. Ou bere. Ann ale. Yo vann chè. Wi, sanble pa. Oh, m pa konnen non. Oh, ou rete pre la? Ok. All right. Mezanmi. Konbyen di grenn zorye yo? Chak grenn zorye yo, 5 dola. Mesye ap vann grenn zorye 5 dola. Nou pa ta achte zorye. Nou pa bezwen zorye, but. Ti bagay tou kout tou. M di w bere. Li tande w. Yon lòt kote, Rose wè youn sou entènèt la. M ap mache pou pi devan, ok. Ann swiv. M rive, m rive. M rive nan yard sale la, la m pral gade. M pral gade sa k gen deyò a la, paske m wè yon pakèt chèz. E m pa bezwen chèz. M pa pral fè fèt. M pa bezwen chèz. Ok? Nou pral gade. Mwen menm se yard sale mwen fè paske se yard sale mwen fè paske mwen bezwen fè bwat. Gen moun ki konnen lè pou yo fè yard sale, y ap bwode, mwen fò m fè yard sale paske se la pou m fè kòb mwen. Se la pou m fè kòb mwen, ok? Ret branche. M rive, ok? Dakò, m rive. Good morning. Good morning. Ok. Len? Len. You guys have any clothes? No. No. Yo pa gen rad. Yo pa gen rad? Those are 2 for 10. Vini jis la. Yo vann chè, wi. How much is it? This one is 10. Ok. 10, you said? Yes. Ok, 10 dola. M pa kwè w ap kache la. Ou prale? Yo pa gen anyen ankò non. Yo pa gen rad non. Men chèz yo y ap vann nan. Ti bagay sa bèl. Mèt bò. Ou pa achte anyen, non? Nou pa achte anyen. Se pede kouri. Machin pou an pèd. On pakèt chèz. E yè sèl sa moun men, ou wè mesye a kanpe nan machin nan. Mesye sa l kanpe nan machin nan. Li di konsa, nou gen bagay anndan tou. Yo di wi, l al gade wè l soti de bra balanse. Yo pa genyen vre, l al gade anndan wi, yo mennen l al gade anndan. M te mande fi a si l gen kèk bagay rad bagay, li di non. Ok, nou prale ki bò nou pral la, m pral chache sou entènèt la pou m wè si m jwenn yon lòt lokasyon. Enben kanpe la pou chache l. Apre sa pou n ale. Pa gen afè. Pa gen afè menm. Nou prale yon lòt. Bagay la k ap pede pale, m pa ka fokis. Kounye a la guys, nou prale nan lòt yard sale, ok? Lòt yard sale sa, li te swa 15 minit, tankou nan wout pou nan lakay nou, but, wè, bagay m rayi yo fè. 2131. Bagay m rayi yo fè, wi. Yo mete sinyal sale la, apre sa ou pa konn ki wout pou fè. Wow. Ki adrès sa ye? I'm looking for 21. Ok, 2131. M pa konnen. Oswa gen de lè tou, sitou lè dimanch w ap chache yard sale, yo ka, moun nan te ka fè yard sale la le samdi. L al retire sin yo, li kite yon grenn sin sèlman. Ou menm w ap pase, ou wè sin nan w antre, apre sa ou pa jwenn lòt sin yo ki pou di w ki wout pou fè. Lè yo kite l la, e pa fòt yo non, yo jis kite l pa erè. Te m wè. Pa gen yard sale la vre. Bagay la di 21 31. Ou bwè ti dlo? M pa wè yard sale la non. Kounya nou prale, nou te gentan. Nou pral nan lòt la. Yeah, nou te gentan ap swiv yon adrès deja. N ap reswiv li pou n ale. Ok? Ret branche. Yeah, I know. I don't care. Oh, like, ah, ok, ok, ok. Sa l di la? Oh, ok. Sa l di la, wi? Non, m di m p ap rekòde fi a. Ou fin fè ach. Ti bag sa yo, non, ti bag sa yo nou mete yard sale yo. Nou pa jwenn anpil. Ya nou pa jwenn anyen nan yard sale la. Jwenn yon ti bagay. Achte li, men m pa jwenn anyen. Ok. Kounye a, kote nou prale? Ou va di. Nou pral nan Sem. Kounye a, nou pral nan Sem. Ok, nou pral regle yon lòt mouvman, nou pral nan Sem. Ok, bye bye. Pral regle yon lòt mouvman. Oh, gade sa yo jwenn. Vin nan Sem. Yo pito, yo pi piti. Men m ap mete l la pou lòt. Non. Ou vin achte water. Ou vin achte kisa? Water. Water. Mwen vin achte water, ok? N ap pran de. Ou kapab? Li lou, wi. Dlo l ye vre. Mwen mete w pote. De a pou konbyen? Rale, fon ti rale. De a pou 12 dola? Yo vann 4 dola. De a pou 8 dola. Oh my God. Ok, ann ale. Ann ale. M pa konn sa m te achte la ankò non. Ann ale. M ap chanje melon an. Poukisa w chanje l? E menm pri wi yo ye man. Gen ti gwo woy. Ooh, gade yo. Man, m ap achte melon. Tank manman m. Wouch! Mezanmi! W ap pran? Ay, boubou. Ay, boubou, wi. Man, fò di mwen sa twò vèt. Se sa t koulè sa yo, yo di ki bon. A vle di solèy bay. Gen ki konn, gen konn bay tou, wi. Men sa nou pran, men melon nou pran, sa gon ti jan parèt vèt. An nou pran sa. An nou pran non. Man, m ap chache pi gwo. Men melon yo, m pa ka leve yo. M pa ka leve melon yo, non. 6 dola konbyen yo ba? Sa, se bon. A, men sa la, wi. Yeah. Men sa lou, wi. Li ka pa bon. Hey, tèt chaje pou Amerika. Ann ale. Vin fè wout sa. Yeah. You just can't have one full. That's it? That comes from the big, big. Yeah, the big, big boss. But they buy them that way. I don't hear. Janm konn sa, non? Gen bannann? Yeah, but yo chè. Yo pa nan, yo pa bon pri. Konbyen? Yo vann yo 3 dola, 6 pou 3 dola. E mwen k ap kondwi a, o maten an. Ok? Oh, bagay yo santi bon. Se? Oh, bagay ki santi bon. Kokonet. Ban m di kokonet. Mande m sa k kokonet la, m pa konnen. Men m di kokonet. Oh, yo sanble fèk fè yo. Yo fèk vin avè yo. Pa frape m non. Non, m p ap frape w. Bon, m di w kote nou, kounye a, sa nou pral fè la, nou pral tcheke epi pou n ale lakay nou. Ok? Yes, yes. Pataje, pataje. Aha. Peze sa ankò. Fè l ankò e de dlo nou gen. Ok. Fè pen an. Avèk. Ok, nou fini? Pa gen store sou bò sa yo menm. Bye bye, mèsi. Mèsi pou videyo a nou te gade a. E n a ret branche ankò pou yon lòt videyo. Ok?